Bonjou, bonswa, salut tout le monde. Mwen espere ke nou anfòm. Sa fè lontan ke nou pa pale, kon nou konnen mwen renmen natirèl anpil. Jodi a m ap fè yon videyo pou nou an plen nè. Jodi a m vin pale de yon sijè ki vrèman kout. Sijè a pa vrèman long. Mwen vle jis pale nou ki tip de moun nou dwe pran pou zanmi nou, kòman pou nou chwazi zanmi nou yo. Pou n kòmanse, yon zanmi se yon moun ou kapab konte sou li, se yon moun ou kapab fè konfyans, se yon moun ou konnen si w di l yon bagay, menm lè nou ta vin ènmi ki pa pral mete w nan lari. Ou pa chwazi zanmi w di jou o landmen. Donk, ou zanmi ak yon moun, w ap eseye swiv moun nan jis avan ke ou di moun sa se zanmi w. Zanmi w se yon moun ou kapab ede l, si l gen pwoblèm, li kapab ede w tou, nou youn konn afè lòt. Yon zanmi se yon moun ou pa dwe doute de li. Ou konnen, si w di l yon bagay, yon lòt moun ap konnen l. Si l di w yon bagay, yon lòt moun pral konnen l. Se yon moun li dwe fè w konfyans an swa. Epi tou, yon zanmi, menm si nou ta vin ènmi, yon zanmi dwe kwè yon mennaj pou ou. Dayè, lè w gen yon kont avèk yon zanmi w, nou dwe chita ansanm pou nou regle sa tankou mennaj. Yon zanmi, se yon moun ou dwe renmen. Yon moun ou pa renmen, si w pa mache ansanm avè l, li p ap ka zanmi w. Pou moun nan zanmi w, dayè fòk ou gen santiman pou moun nan antre fi e fi, gason gason. Yon fi ka toujou zanmi ak yon gason avèk limit, yon gason zanmi ansanm avèk yon fi, men avèk limit. Men lè de fi zanmi, nou gen pwoblèm nou, nou fè yon jou, de jou nou pa pale tankou de mennaj, nou ka rele youn lòt pou nou pale. Moun ki gen tò a dwe eskize l. Imajine m zanmi ansanm avè w, lè m gen tò, se mwen ki pou chwazi pran tò m. M pa ka aksepte ke se ou menm ki pou chwazi pran tò a pou mwen, piske se mwen ki gen tò. De menm tou, lè ou menm lè w gen tò, fòk ou aksepte pou chwazi ke se ou menm ki gen tò. Si w nan yon amitye ansanm avèk yon moun, lè moun nan gen tò, li vle se ou ki pou resevwa tò a pou li. Lè ou gen rezon, rezon w toujou sèvi tò, ou pa gen zanmi machè, ou dwe soti nan amitye sa, amitye sa pa bon pou ou. Si mwen gen tò, mwen aksepte tò m, ou gen tò, ou aksepte tò w, amitye sa ap rive twò, trè trè lwen, nou youn ap ka ede lòt, nou youn ap ka pote konsèy pou lòt. Dayè, yon zanmi se yon moun ki ka ba ou bon konsèy, se pa konsèy pou l mete w nan dlo, men konsèy ki kapab ede ou avanse, ki kapab ede ou gen yon avni ki meyè. Tanpri, lè n ap fè chwa zanmi nou yo, chwazi moun ki gen konpòteman nou prèske, karaktè nou, moun ki sanble nou enpe, paske zanmi w dwe kòmsi yon imaj. Chwazi zanmi nou yo byen pou nou pa regrèt. Pa bliye tou, se pa kantite ou gen zanmi ke ou genyen an ki enpòtan, men se ki kalite zanmi ke ou genyen. Ki tip de zanmi ke ou genyen. Èske se de zanmi ou kapab konte sou yo? Ou ka gen yon sèl zanmi, yon lòt gen senk zanmi, men sèl zanmi pa w la vo senk lòt yo. Yon moun ka gen 100 zanmi, ou gen yon sèl, men pa w la pi konsekan ke lòt yo. Se ki kalite zanmi w ap fè, ki tip de moun ou genyen kòm zanmi. Mèsi. E dènye bagay m ap di nou avan m fèmen videyo a, aprann konnen moun ki renmen nou vrèman. Aprann konnen yon moun ki vin zanmi nou, se pa yon bagay li vin pwofite. Gen moun ki vin zanmi w, se yon bagay li wè nan ou, li vle pwofite, yon èd li bezwen nan men w, epi li vini antre anba w antanke zanmi. Moun sa yo pa zanmi w. Sa se moun ki apresye w, ki vin pwofite. Aprann konnen moun ki renmen nou tout bon. Moun ki vin nan vi nou paske l renmen nou. Moun ki vin nan vi nou pou nou zanmi, pou nou gen yon amitye ki dirab, jan m kapab di l lan. Aprann fè chwa de moun sa yo kòm zanmi. Aprann konnen moun sa yo. Aprann konn moun ki renmen w avèk moun ki apresye w. Se de bagay diferan. Moun ki apresye w la vin la pou l pwofite de ou, pou l ale. Moun ki renmen w nan vin la pou l sèvi ou jiskaske Bondye pran nou, jiskaske Bondye separe nou, ki vle zanmi w pou tout bon, se pa yon moun ki vin pwofite anyen nan men w. Pa bliye rejwenn mwen sou Instagram, Lova Brizy Officiel, m ap kite l la pou nou. Facebook, Lova Brizy, al like paj lan. Epi abòne avèk chanèl lan pou kapab notification gang, pou pa rate youn nan videyo ke m pral poste la yo, e m ap fè anpil ti videyo nan antouraj sa pou nou. Mwen renmen nou anpil, m ap travay pou nou. Pran konsèy mwen yo, pa bliye fè diferans ant moun ki renmen w avèk moun ki vle pwofite de ou, avèk moun ki vle apresye w sèlman. Orevwa, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Je vous fais de gros bisous. Bye bye. Mouah.